Kèt mesye, pou dat m gon randevou a misye, m pale a misye pa janm fè pyès sakrifis pou l rive pou sou mesye. Yo man, sa k ap fèt? Oh, apèn nan ou menm la wi papa. Anfòm wi Djo. Ah. Kòman bagay yo ye? Kòman lari a ye? Nou poze, men baz nou la, nou poze, nou poze. Men avan nou menm kòmanse pale baz, men telefòn nan. Oh, kite m gade pou m wè. Ou mèt kòmanse kenbe l nan men w, kounya m ka kòmanse pale w. Baz, m anfòm. Ou konn nan anfòm ou k ap gade pou w wè. M tèlman anfòm m pa konnen menm. Ou pa bezwen di m sa monchè, m gentan wè sa, men telefòn sa pa w li ye? Telefòn nan pou mwen, telefòn nan. On bon bagay. Ou wè jan w wè l la? 3 jou chaj. Men ou pa fè anyen sou li? Oh, w ap fè jounen an sou entènèt. Ou wè TikTok, ou mèt fè jounen an. 3 jou chaj. Men, gon bagay ki rele bwa kale, li pa monte sou li? Non monchè, ou pa bezwen enkyete w, ou pa bezwen enkyete w, wè. Garanti konbyen tan? Si m achte l garanti konbyen tan ou ka ban mwen avè l? Ah bon, bon, m ka ba w garanti 2 jou. 2 jou? 2 jou. Ebyen pou sèlman pou chaj la? Wi, pou chaj la. Depi li pa kenbe chaj ou mèt pote l ban mwen. Men non, men li pa yon telefòn nèf. Non, si l te yon telefòn nèf, m pa t ap janm di w pri m te di w la. M pa ka ba w yon telefòn yon ti monnen konsa. Yon bon bagay li ye. Men èske w sur ke telefòn nan se pou ou li ye? Ah! Telefòn mwen li ye men. Pwouve m, pwouve m yon kote ke se pou ou li ye. Ah bon, m ap vann ou, m ap vann ou yon bagay epi pouki, poukisa ou di m efase tout bagay sou li, m pa kab vann ou yon telefòn pou m pral vini, pou m pral di w men foto m sou li pandan se m ap vann ou yon telefòn. Depi m di w m ap vann ou, se telefòn ou li ye. Ou te reset li. Ah! Non, ou te sipoze ban m gade avan menm ou fè sa. Oh! Poukisa tout bagay sa yo? Monchè, lari a tèlman gen pyèj kounya papa. Ebyen lari a pyèje, lari a pyeje, ki se lari a k pyeje, se mwen k pyeje. Ebyen depi lari a pyeje, ou ka pyeje, m ka pyeje, nou tout ka pyeje. Non, mwen m pa konn, mwen m pa konn pou ou. M pa konn pou ou. Si kote m ap vann ou telefòn nan, ou pa pyeje, m pa pyeje, ou ale kite mele m pa konn anyen. Kounya se ou menm ki pral konnen kisa w pral fè sou telefòn nan pou w pyeje. Men memwa telefòn nan plen wi. Malgre ou di m ou siprime tout bagay, m pa kwè. Ah! Memwa l plen. Ou telefòn, telefòn nan poko gen 6 mwa non men. E nan men kiyès ou t achte l? Monchè nan men moun menm jan w wè w achte telefòn nan moun nan te tèlman gen pwoblèm. Ah ebyen ou pa ka konnen konbyen tan non l gen. Li poko gen 6 mwa nan men w. Moun nan achte telefòn nan. Sa ka gon dizyèm men wi la. Bon mwen sa a mwen pa konnen. Men yon sèl bagay, moun nan. Bon men tout espas telefòn nan. Wi, yo di m 32 jiga, se vre, 32 jiga, men m ale sou li anyen m pa ka fè. Non, ou konn de telefòn sa yo, se lè ou mete ou fè entènèt, ou moute sou entènèt, l ap netwaye pou kont li. Ebyen, fòk nou fè entènèt la avan sa. Paske m pa pral pran yon bagay epi pou m pa ka pou m pa ka will ansanm avè l. Monchè, s on telefòn m ap vann ou. Si w ap achte, w ap di w ap achte. Ou p ap achte, demare pye l. M pral gen yon GPS ki rèd sou li. Monchè, afè GPS w ap pale a. Èske yo pa wè ki bò w ye? Non mwen, sa e Bluetooth, Bluetooth la, Bluetooth ki ouvè. Je yo wè a, se 4G entènèt la. Li pa gen GPS sou li. Se 4G entènèt la ou wè. Si se linèt ou mete, monchè, si w gen lajan sou ban m lajan, ban m ti kòb la. Oubyen di w, jan m wè bagay yo ye la, kòb nou te pale a, m p ap kapab. Konbyen w gen sou w la? E n ap ka negosye pou 1 demi. E nan 1 demi an, se 1 demi m ap ka ba ou. A monchè, pa son bagay sou li, pa son bagay sou li. Pa son bagay sou li. Ou te di demi, se pa vre? Wi. Alò, fò w tande byen sa m di w la. Se pou 1 demi m ap ka negosye. E nan 1 demi an, se 1 demi m ap ka ba ou. Pa gen pwoblèm, si w la w mèt ban mwen. Ki egal a 1 ka premye a. A non! Sa e plis, sa e de pawòl ou vin bay la wi, ou di w ap bay 1 demi. Non, fò w byen tande. Mwen di w, pou sa nou te negosye a. Ok, nou pa nan anpil pale. Ou mèt ban m sa w genyen an. Ou mèt pran telefòn nan. Non, mwen telefòn ou pou ou ye kounye a. Telefòn ou. Non, m poko peye w. Kot pyès ou? Oh, on telefòn m ap vann ou, ke m nan afè pyès, poukisa tout bagay sa yo? Wi, sa enpòtan. Monchè, si w ap achte, w achte, ou p ap achte. Monchè, lari a tèlman, bon koze bwa kale deyò a. Bon koze bwa kale deyò a e m poko fin asire w non. Se poutèt sa m di w m ap ba w, m ap, nou te negosye 2, m ap, M p ap ka pran l pou 2 ankò, m ap pran l pou, m ap ka ba w 1 demi. Wi, wi ou non, w ap fè. Nan 1 demi an, m ap ba w 1 demi. Wi ou non, w ap fè afè a oubyen w p ap fè afè a? Wi, m ap fè l, men èske w konprann sa mwen di w la? Wi ou non, èske w ap fè afè a oubyen w p ap fè afè a? Wi, m ap fè l. Men genlè w pi enterese ke mwen. O, bon, m gen pou vann. Se pou nesesite m ap vann. O, konn wè bon sim mwen sou li, bon wè mesye Ame ap rele m sou li. Pale cho mwen tire sim nan la m ba w telefòn ou. Mwen di mwen te retire tout bagay sou li. O, sim mwen sou telefòn nan. Sim nan sou telefòn nan. Tout bagay m ap retire sim nan tout bagay. Sa w di? Pase. Ta pase nan mèri a. Kòman pase nan mèri, kòman pase nan mèri a? Men poukisa? Monchè, m panse w te sou sa, kòm ou pa sou sa, m ap ale. M sou sa menm, m sou sa papa. Men prese mesye. Bon, m demi. Sonje sa m te di w. Si w vle m ap tou vann ou ak sim nan. A tout sim, m pa gen pwoblèm. A, si w vle, yè m achte sim nan, nan m achte sim nan. Yè m achte sim nan. Si w vle m tou ba ou. Kounye a sou kisa w pral met sim nan? Sim nan? Wè. Non, m sim nan, demen si Dye vle, m ka jwenn yon telefòn, mwen nan lari a m ye. Koze lari sa ba w pwoblèm. Ok. Kòm nou pa t pale pou sim, m pa gen pwoblèm, m ap retire sim nan, epi m. Men, kilè nou ka wè ankò? Paske m gon moun pa m ki bezwen telefòn. Baz, chak jou m nan lari a. Chak jou? Chak jou m nan lari a. Depi w pase bò katredal. Kenbe sa nan men. Pa gen pwoblèm. Yeah. Byen. Ok, Joe. Ebyen pa gen pwoblèm non men. Men fò w ta gen nimewo m papa. Ah, depi w parèt bò katredal baz w ap jwenn mwen. Kòm kounye a w pa gen telefòn. W ap jwenn mwen. M wè m te wè yon ti bout chabon deyò a. Sa w panse? Baz, talè. Ou mèt ban m nimewo lè m rive pi devan m ap vin bay make pou ou. Ou mèt ban m nimewo. Nimewo an se 48. Ok. Yeah. E pa gen pwoblèm nan n ap pale. E nimewo sim ou an? Ki nimewo l ye? Non bon sim nan pa sou bwat kounya m pran pa w la m ap rele w. M ap rele w, m ap rele w. Ok, yeah. Epi menm jan yo kòmanse ap ban m èdèt. Ah non, m pa ka konprann. Oh, e pa telefòn nan friz. Bon, men ekran ap sote pou kont li. Bon, mafya sa, kote l soti? Kèt mesye. Kòm m pa t bay misye anpil kòb, m te negosye 2000. M bay yon blòf, m di l n ap. Bon. Yo toujou di e nèg lari a yo ye. Y ap konnen. Bon, koze bwa kale deyò a, fò m degaje m chanje sa rapid rapid. E misye gen nimewo m. M pral chanje nimewo. Paske misye pral rele m, m ba l yon fo kòb, li ban m yon fo telefòn. Nan nou de a, kiyès ki cho? Cho pou cho, nou cho. Pa gen cho non. M bon sou sa toujou! Yes! Kounya m gen kòb pou m boule gwòg mwen. Wi. Wi. Men sa se fo kòb. Woy! M pran nan bwa kale.